E se pataj ki mete m la, wi. M pa ka konsève bagay pou m gen sesi, pou m gen sela. Epi se pitit sòyèt m ye, wi. Manman m machann dous pichaj devan lekòl. Epi pou foli pran m, anbisyon pran m, m ap sanble bagay fè pil, k ap fè vè. Gen nèg, gade vyann fè vè nan frijidè yo. Epi moun y ap fonksyone avèk yo pa ka manje non. Gen nèg k ap ba w lapawòl, men manje pa ladan non. E pandan m ap di mesye yo sa, m ap pale avèk mesye yo, epi pou w wè kòman Bondye ap voye je sou mesye yo. Mwen menm, m pa t voye je sou yo kòm papa, nan vrè sans moun k ap kenbe, moun k ap antase, moun k ap kadnase. Epi Bondye panse ak mesye yo. Ti mesye sa k te fè reyinyon avèk mwen an, Bondye panse avèk yo. E Bondye al fè jous nan Boston, gon komite k ap etidye kòman ti mesye sa yo viv. Epi yo voye kabann pou yo dòmi, yo voye dra pou yo kouvri. Se pa mwen menm mwen k achte l non. E pandan mwen menm m ap mache a avèk senbòl levanjil la, e avèk levanjil la ki ban m disiplin nan katye kote m rete a, lè m wè tout nèg ap vòlè kouran, ap monte sou poto, pran ti fil antre lakay yo, m ap fè vi avèk lanp. E tout nèg ap pase kay yo klere. E il fut un temps où m te di ou menm kretyen ou pa gen dwa nan priz vòlè kouran. Se kretyen w ye, pito limen lanp. Si w se kretyen vre ki bezwen la fraîcheur du ciel antre lakay ou, ti priz sa, ti fil sa k pase pa dèyè a, dekole l. M pa di sa Bondye pral fè, m p ap tolere w, men la droiture, le respect, la crainte. Moun ki pa konvèti a, se nòmal pou l monte sou poto limyè a, pou l pran priz. Men ou menm se kretyen, remèt vye priz la. Ou pa gen dwa gen kouran lakay ou san w pa peye. Se vòlè l ye. E mwen menm se konsa m te ye, se yon galon gaz m t achte pou m limen lanp, sa pa ban m pwoblèm. Lè m te leve jwenn manman m nan lanp tèt gridap. M pa ka vin nan Pòtoprens, m wè nèg Pòtoprens se klere, ap eskalade poto pran limyè antre lakay yo, se kretyen m ye, se yon bib ki nan men m, m pa gen dwa gen priz kouran lakay mwen. E nou menm n ap di peyi fini, peyi gen pwoblèm, nou tout nèt kontribye nan jan peyi a ye a. Poukisa limyè sa k ap limen lakay ou pa janm peye? Ou konplis nan eta peyi a ye a tou. Enben Bondye ki rich an mizèrikòd, lè l gade l wè mwen menm, m fè 2 zan konsa m pa gen kouran lakay la. Tout nèg nèt gen limyè lakay yo. Ou konn aktyèlman pandan m ap pale avè w la, pandan dènyèman m te Miami, gen yon sè Boston ki rele m nan telefòn, li di m sèvitè, al nenpòt kote w jwenn yon dèlko e pran pri l m ap voye kòb la ba ou pou w met dèlko lakay ou. Ou konnen sè achte dèlko a ban mwen? Yon dèlko 6250 wat. E pandan dèlko a fin achte pou wè kòman Bondye gran, yo met dèlko a nan yon kontenè. Epi dèlko a ap vini. Lè dèlko a vini, moun nan k pot dèlko a, lè m al kote l, e lè m rive devan l, m wè dèlko a, epi li di m, sèvitè, bon, men dèlko a, wi, ou mèt pran l, al lakay ou non. M di, men, e konbyen w chaje m? Li di, non, n a wè Miami. Li pa chaje m 5 kòb. E dèlko a limen lakay mwen. Gen rekonpans pou tout moun k aksepte mache ajenou. Gen rekonpans pou tout moun ki dakò pou l ajenou, men san l pa fòse leve. E gon jou Bondye va leve w, e lè w leve, w leve, w leve nèt. E m kwè nan verite sa aswè a, ou pa ka fè tout vi w ajenou. Si Jezi te bebe, si Jezi te òm ministeryèl, si Jezi te krisifye, si Jezi te resisite, si Jezi te pase enstriksyon a se disip, si Jezi li rive lè kote ke l pwononse ke l ap retounen, e se konsa lavi chak kretyen ye. Jezi di, ou p ap fè tout vi w ajenou an. M pa konn konbyen tan ou fè ajenou an, sa pa pwoblèm pou mwen. Men m gen kòm verite nan kè m, ou pa ka fè vi w ajenou. M pa konn konbyen tan ou fè ou depi w ap kriye, men m rete kwè ke w pa ka fè tout vi w ap kriye. M pa konn konbyen tan ou gon sèvyèt nan men w, w ap ranmase dlo k ap sot nan je w, men m gon lè m konnen sèvyèt sa a w ap depoze l la pou jamè, e ni dlo a p ap koule okenn kote. Men annatandan, pandan dlo ap koule a, bon kouraj. Annatandan, pandan ke kè w sere a, aksepte la volonte de Dye. Paske lè n ap swiv Bib la, gen bagay se pa kapab Bondye pa kapab non, men l vle l fè l konsa. E gen bagay Bondye vle fè, ou mèt fè demach, anyen p ap mache non. Ret anba volonte Bondye non. Se pa fanmi ou pa genyen non, se pa gwo moun ou pa genyen pou pran ka w an konsiderasyon non, men ou sou kont Bondye. E lè w sou kont Bondye a, li p ap ba pèsonn pèmisyon pou delivre w, ni fè anyen pou ou non. Paske lè w sou kont Bondye, ou se yon pyèj wi. Gen moun ki gen dwa mete kòb nan anvlòp pou pot ba ou, men lefètke w sou kont Bondye, mèt la fè l ba yon lòt moun li wi. Ou menm ki pa konprann, ou pa konprann sa, ou pa konprann mesaj sa, w ap pale lèd, ou di entèl se kouzen m wi, o li bay etranje, li pa ban m. Ou nan dòmi. E lè Bondye vle fè yon jès avè w, si w ta gen yon fanmi ki konprann si pou l fè yon jès avè w, fò w ta tchoul li, fò w ta restavèk li, fò w ta domestik li, Bondye retrase yon lòt fanmi ba ou. Bondye ba w yon lòt kouzen pi pwòp. Bondye ba w yon lòt gran frè pi pwòp e ki p ap gade w avèk aparans, avèk tout respè. An nou sèvi Bondye non. An nou adore Bondye non. Ou menm ki vin nan la famille de Dieu, que le ciel entende pou retrase lavi w. Annou obeyi non. Annou aksepte mache les yeux fermés avec Dieu non. Annou depoze nou tout antye non. Menm jan kantik la te di, à toi mon Dieu, je me donne, je me donne tout entier. Ton amour est ma couronne, ta force est mon bouclier. Je te donne mes journées, mes succès ou mes revers. Je te donne mes années, mes printemps et mes hivers. Annou depoze nan pye Bondye non. Ou menm ki vèv, ou menm ki òfelen, ou pa gen manman, vin depoze w nan pye Bondye non. Ou menm jèn gason, ou gon miray devan w. E lè w gade miray la, sanble li pa gen pòt. Se yon obstak li ye, li vin pou bare w. Vin jwenn Leseyè non. Leseyè ouvri wout kote ki pa gen wout. Leseyè kalme lamè, li kalme latanpèt. Ou menm k ap mache, ou dekouraje, kèk fwa w nan lari, w ap pale pou kont ou, vin jwenn Leseyè non. Dosye a nan men n wi. Sovè a di li responsab wi. Si gen kèk moun nan asanble a, se yon zanmi ki te mennen w, ou dekouraje, ou afebli, vin jwenn Jezi non. Vin retrase lavi w non. Vin rekòmanse ankò non. Ou gen lontan w ap mache, ou fè anpil eksperyans, ou li liv maji, ou kanpe nan sèk kabalistik, ou limen balèn, ou limen bouji, ou limen chandèl, ou limen lanp, men anyen pa mache. Ou bloke toujou. Vin depoze w ba Jezi non. Pa gon moun nan asanble a ki ta renmen.